Zen katye, zen katye. Nou vle di ou mèsi paske ou sipòte nou, ou gade videyo n yo, ou abòne avèk chèn nan. Zen katye, zen katye, zen katye. Lè w kite on ti kòmantè, ou fè kè nou tout kontan. Lè ou like videyo yo, ou ankouraje n fè pi plis toujou. Zen katye, zen katye, zen katye. Ou kapab patisipe nan fè bèl travay sa vanse. Pataje videyo yo pou lòt moun yo kapab jwenn yo. Zen katye, zen katye, zen katye. Lè w fin abòne, like videyo nou yo epi pataje yo. Sa fè kè nou kontan anpil. Manmi, manmi, pandan m kenbe pankat la, si w vle m pale pou ou, m ap pale wi. M ka fè piblisite pou ou wi. M ka fè plis moun vini nan pak la. M ka fè w vann pi plis. Si w te ka fè sa vre ti Bongo, m t ap kontan wi. Paske sa w wè m ap fè a la se li k pral peye lekòl ou. Ane pase ou deja double klas la. M pa konn kisa w ap regle konsa lekòl la ki fè w pa ka pase a non mwen menm. Non manmi, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa non. Te kwè se poutèt pou m ka pi fò pase lòt elèv k ap fèk vini yo. Mezanmi wo, ala de koze mesye! Apa ti gason w lan di se poutèt pou l ka pi fò pase elèv k ap fèk vini yo. Li pa janm met nan tèt li ke se kòb ou l ap fè w depanse pou granmesi? Ey, lè yon timoun pa konprann oo! Ala de pwoblèm. Ou wè sa tou Fiziyèt? Kote w wè ti Bongo ye la, se lesyèl l ap fè monte pa do wi avèk kesyon lekòl sa a. Poutan tout sa w di l li toujou jwenn yon repons pou l ba ou. E poutan, li pa janm vle pase lekòl. Mwen, mwen pa konn sa pou m fè avèk misye ankò non. Ou mèt kòmanse rele wi ti Bongo, rele Babekyou, fritay, pikliz, tande, rele fò wi pou moun yo ka tande. M pral kòmanse rele wi, fè silans. 1, 2, 3 edmi, 4. Babekyou bannann pikliz, Babekyou bannann pikliz, Babekyou bannann pikliz. Jan m ap tande a la, ta sanble ti Bongo byen entèlijan. Enben sa k fè l pa ka pase lekòl la menm? Gad kijan l fè bagay la byen. Li fè m sezi wi. Franchman, si l kontinye rele, komès ou ap mache vre. Ki kote sa pitit? Ou pa wè m di l fritay li di bannann? Ti Mongo se sa l vle repete l repete wi, sa l pa vle repete l p ap repete l pou ou non. Se konsa l ye wi, pwofesè l la pote m plent pou li deja. Lè w tande pwofesè l la ap ba l leson, pafwa se sa lide l di l di l di. Si pwofesè a di l yon bagay, li pa dakò avè l, li di pa l. E pa gen anyen k ka fè l pa di sa l vle di a. Enben se pasyans pou pran avè l wi, ou ka rete konsa w wè l chanje wi, paske m wè l sanble byen entèlijan mwen menm. Ok manmi, m ap di l byen kounye a wi, Babekyou fritay pikliz, Babekyou fritay pikliz, Babekyou fritay pikliz. Babekyou a santi bon wi Suzette, tout lide m di m li ka gou. Ou pa gen kèk monnen sou ou lè w pa bezwen? Ala de koze mesye, sa w ap di m konsa ti Choline? Apa w di m si m pa gen kèk monnen sou mwen la m pa bezwen? Moun konn pa bezwen kòb? Si w bezwen prete m ka prete w, apre sa w ap remèt mwen kòb mwen? O o! Moun konn pa bezwen lajan ti Choline? Wi Suzette, tout moun konnen se yon fanm rèd ou ye. Ala kote ti fanm konn lajan mesye. Kot sa m te bezwen la fòk se prete pou m te prete nan men w lan? Kot sa m di w la w gentan ap tire pye a Choline? Te kwè si pou m prete w fòk ou achte pou mwen tou nan kòb la? O o! An se konsa m ta pral prete w kòb mwen an? Kounye a moun prete moun kòb san enterè? Enben Suzette, kounye a se labank ou ye? Ou ta tou di m sa m ta tou mache avèk kanè m wi! Gad yon ti fanm vin chich mesye! Ou pa t konsa lontan non, sa k pran w la menm? Babekyou fritay pikliz, Babekyou fritay pikliz, Babekyou fritay pikliz. Ah ti Choline, ou pa bezwen ap vin fè kòlè w la la. Se nan blag mwen te ye avè w wi oh oh. Men ou pa konn fè blag? Tou achte pou nou tout tande m ap prete w kòb la. Ala kote ti fanm renmen farin mesye, pou gen bon babekyou sa la epi e sandwich w al achte? Li gen bon sèl, li gen bon piman, li gen bon asid wi. S on bon babekyou li ye wi Sisèt. An se sandwich w al achte? Wi, se jan w wè l la wi Ti Cholin. Se sandwich m achte menm wi, ou konn poukisa? Se poutèt pou ka kale m tout kòb mwen wi. Kounya lè m t al achte babekyou menm jan avè w la, kounya w ta pral di m te manje nan babekyou a tou? Non non. Fin manje babekyou, apre sa kale m kòb mwen tande. Woy, bon Sisèt ou tiye m nèt atò. An, se poutèt sa k fè w pa achte babekyou a? Bon, Sisèt, ou mèt ann ale. Ou mèt al achte babekyou a, bon m ap peye l pou ou. Enhen! An se konsa w vin di? A Sisèt, ou fè m wont Sisèt. Hum, pa fè sa. O, jenn fanm ou ye? Lè m gran, m ap peye babekyou a pou ou wi matant Sisèt. Ou mèt achte l wi. M dakò avè w Zilpik, lè w gran ou mèt achte l pou li vre. Sisèt, Zilpik ap peye l pou ou lè l gran tande. Ou mèt al achte babekyou a. Bebe Nwèl, ou pa wè jan Teddy byen avè m? Se li menm ki pi bon zanmi m wi. Li pa janm kite m yon may. Menm dòmi li dòmi ansanm avè m wi. Se bon zanmi m li ye wi. Mwen renmen Teddy anpil tou. Mwen ba li manje, mwen fè twalèt li, mwen mete daypè sou li. Se pa Bebe Nwèl mwen rele non, mwen rele Christy. Ou pa wè kijan Minou byen avè m tou? Se bon zanmi m li ye tou wi, tout kote m fè li fè dèyè m, nanpwen kote m ye li pa la. Mwen ba li manje, mwen ba li lèt, li bwè, lè konsa kè l kontan! Li souke ke l ban mwen. Se yon bon ti zanmi li ye wi. Si li te ret lakay ou tou, ou t ap toujou renmen wè l, paske li pa janm pa bò kote m. Se sèl benyen wi mwen pa benyen Minou. Paske gen yon lè Minou te cho, m t al pran dlo avèk savon pou m benyen l, manmi te di m non piga m janm benyen Minou paske se Minou sèlman ki ka benyen tèt li pou kò l. Se sa k fè m pa benyen l wi. M te benyen Teddy yon fwa, li te tèlman vin frèt, manman m se nan solèy li t al mete l. Se sa k fè mwen menm tou mwen pa benyen Teddy ankò. Ou konprann sa m di w la? Paske Teddy pa renmen fredi. Non non, Teddy pa pè fredi non, Teddy se dlo li pè. Okontrè, Teddy se renmen l renmen fredi. Ou konprann? Mwen menm tou mwen renmen fredi wi. Paske se lè fredi mwen santi m pi byen. Mesye wo! Ou konnen se bèl lavi sa, se lavi timoun. Mwen pran tout tan m, mwen pran tout san m pou m gade yo k ap jwe, k ap pale antre yo, y ap fè ti jwèt yo ansanm. Yo pa bay pwoblèm lavi a regle anyen pou yo non. Ou konn tande se yon bèl moman sa? Franchman, m santi m anvi tounen timoun toujou wi. Gade talè a la, pou m achte yon ti babekyou, m oblije al mande Sisèt prete. E pou l prete m ti kòb la la, li mete anpil kondisyon sou li. E m ta fè kòlè m ta di m pa bezwen kòb la e m bezwen manje babekyou a. Poutan, timoun yo ap manje san ke yo pa konnen si yo bezwen lajan yo menm. Se bèl lavi wi lavi timoun. Franchman, si m te ka tounen timoun ankò, m t ap chwazi tounen timoun. Lavi sa twò bèl. Mwen menm se foutbòl mwen renmen. Lè m gran, mwen ta renmen pou m vin yon gran foutbolè, pou m ka al jwe nan mondyal la pou peyi m, pou m ka chanpyon pou yo. Y ap kontan anpil wi. M ap fè anpil efò pou sa, pou m ka vin pi fò toujou. Dènyeman an la, ou pa wè nan mondyal la, m t ap gade yo nan televizyon wi. Se pa de kontan m pa kontan. Ou wè m ap jwe la, se sa m te wè y ap fè sou tèren an m ap eseye pou m aprann fè tou. M ta renmen vini yon gran foutbolè mwen menm. Si se foutbòl w ap jwe, ou ka tonbe wi, ou ka menm blese menm. Fòk ou ta fè anpil atansyon wi, fòk ou ta antrene anpil pou w ka fò, pou sa pa rive w. Mwen pa pè tonbe non, depi se foutbòl m pa gen pwoblèm avèk sa non. Paske m t ap gade nan stad la, mwen wè lè jwè yo tonbe, yo gen moun ki vin pran yo, ki vin ba yo swen. M pa pè pou m tonbe. Vole, vole papiyon, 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 vole, vole papiyon, papiyon vole. Mwen menm mwen ta renmen vini yon doktè pou m ka geri tout moun ki malad. Mwen t ap travay nan lopital. Mwen konn wè doktè yo wi, men sof ke m pa renmen lè yo ban m piki. Sitou lè m gen lafyèv. Gon lè gen youn ki ban m yon piki, tchyoup! Bagay la fè m mal, mwen kriye, m kriye, m kriye. Depi lè sa, depi m pral lopital, mwen toujou pè. Men, manman m te di m konsa, lè yo ban m piki a, se poutèt pou m ka geri. Se poutèt sa m ta renmen vini doktè pou m ka geri anpil lòt timoun. Woy, gen yon lè mwen te malad, doktè a te ban mwen yon piki tou wi. Se sa k fè mwen pa renmen lopital, mwen menm mwen pa renmen doktè. Se foutbòl mwen renmen. Mwen ta renmen yon gran foutbolè. Mwen menm, m pa ka al lopital, depi manman m di m lopital, mwen pè. M pa nan bagay konsa menm. Mezanmi nou tande? Timoun yo piti se vre, men yo chak yo gen yon rèv. Gen yon bagay ke yo ta renmen rive demen. Sa k renmen foutbòl, sa k renmen medsin, sa k renmen pou yo ta enjenyè, sa k renmen pou yo ta agwonòm, sa k renmen pou yo ta enfimyè, sa k renmen pou yo ta mekanisyen, chak timoun gen yon rèv. Se pou nou fè edikasyon timoun yo antanke paran. Se pou nou pwoteje dwa yo, afen ke sa yo ta renmen ye demen an pou yo kapab rive l vrèman. Konsa, n ap genyen yon pi bon sosyete, paske se timoun jodi, granmoun demen. Mwen ta renmen vini yon gran pwofesè wi, pou m kapab montre tout timoun li ak ekri. Mwen ta renmen vini yon gran mizisyen pou mwen kapab fè bèl mizik, bèl chante pou m fè kè tout moun kontan. Mwen ta renmen vini yon gran foutbolè pou mwen kapab jwe foutbòl pou m ka reprezante peyi m nan chanpyona entènasyonal. Mwen ta renmen vini yon gwo doktè ki ka pran swen anpil malad. Mezanmi èske nou tande? Nou wè chak timoun yo di sa yo ta renmen ye demen san ke se pa mwen menm ki mete pawòl nan bouch yo. Ann sipòte timoun yo pou yo kapab vini moun ki kapab itil sosyete a demen. Machann, mwen felisite w anpil wi. Kilè w ap vini ban nou yon ti babekyou konsa ankò? Babekyou a gen bon sèl, li gen bon piman, li gen bon asid. Sa a m te resi renmen l depase. Kilè w ap ka fè sa pou nou ankò? Nenpòt lè w ap vini, n ap vini nan pak la wi pou n vin achte nan men w. Mwen vrèman kontan ke ou renmen babekyou m nan. M ka la lè dimanch. Lepi souvan se lè sa mwen gen tan pou mwen kapab vini nan pak la. Depi w vini dimanch, w ap toujou jwenn mwen. Mwen kontan anpil. Mèsi paske w felisite m. Mwen te renmen sant babekyou a anpil wi machann. Mwen t ap manje yon sandwich, se pa deranje l pa t ranje m. Mèsi anpil. Babekyou a te vrèman santi bon. Enben demwazèl, pwochèn fwa se pou w achte tou pou w ka pran gou l. Paske se pa santi l santi bon sèlman non. Babekyou a gou anpil tou. M ta swete pwochèn okazyon ou pa rate sa. Nou pa bezwen enkyete nou non. Depi Ti Cholin gentan remèt mwen kòb mwen avan dimanch, m ap achte wi. M ap achte babekyou nan men nou. Men fwa sa m pa t ka achte. Paske kòb mwen te gen nan pòch mwen an, Ti Cholin te prete l nan men m. An Sisèt, kòmsi la, on ti kraze monnen m prete nan men w fò w te gentan ap vin fè moun pou mwen? Gade kijan on ti fanm ye mesye! Oh, ou fè m wont wi. Ah, Ti Cholin machè, sa w te gentan gen la? Oh oh, poze w non. M garanti w, ou wè, depi w gentan peye dèt ou avan dimanch, ou p ap wont yon dezyèm fwa. Mwen menm ki di w sa. Antouka medam, dimanch m ap tann nou ankò wi, mache avèk kòb nou pou n ka achte babekyou. M ap fè l pi gou fwa sa toujou. N ap sezi wè sa. Ou p ap ka bay kredi dimanch pou dimanch machann? Nou t ap fè w vann anpil wi. M te ka fè sa vre wi, men kòm ou konnen mwen fèk kòmanse komès la, fòk mwen ka jwenn lajan pou m reyal achte ankò. Se sa k fè mwen poko ka bay kredi nan komès la. M panse nou p ap menm bezwen kredi menm, paske n ap gentan jwenn kòb la. Jodi dimanch, dimanch ankò ap fè 8 jou. Nou ta sipoze gentan jwenn kòb la. Antouka vini nan pak la kanmenm wi pou nou ka vin achte babekyou a. N ap tann nou tande medam. Nou te kontan wè nou jodi a. Ala de traka mesye! Rete! On ti babekyou moun nan ap vann li pa ka bay kredi ladan l. Kot sa l pa ka bay kredi a? Dimanch pou dimanch ankò wi. Enben dimanch yo p ap wè pwent pye m vin nan pak la la. Se pa mwen k ap vin achte babekyou lajan kontan nan men yo a. Li te gou se vre, men pou wè sa, m pa fouti vin gaspiye kòb mwen la lajan kontan. Li gou, men l pa anpil. Machann nan pa bay anpil menm non. On ti kras poul li bay wi. Oh oh! E pa mwen l ap jwenn. Hey! Dimanch m p ap met pye m isi a. Gad kijan Ti Cholin ye mesye. Kot sa k te gentan gen la pou l te gentan ap vin mande kredi a? Gad on fanm. Epi l ap di se mwen menm ki di wi. Lajan Ti Cholin pa fouti sot nan pòch li non. Epi l toujou bezwen prete, li toujou razè. Poutan manti wi. Li gen kòb la wi, se peye l p ap peye wi. Hey! Ti Cholin ap fè m wont mesye. M sezi sa wi. Machann nan gen rezon li di l p ap bay kredi a. M ap di nou mèsi anpil paske nou te gade videyo sa a. Si w renmen videyo nou yo, tanpri, abòne. Lè w fin abòne, sonje pou w aktive ti klòch la. Like videyo nou yo, kòmante, epi pataje yo. Sa ap fè kè nou kontan anpil. Nou di w mèsi paske ou te gade Zen Katye. Babay!